Antanke kwayan, èske w kapab angaje w nan politik e ki limit ou dwe genyen? Monchè, ou kapab angaje w nan politik e ou sipoze angaje w nan politik. Rezon ankò, rete nan Matye 5, ou se sèl, se ou k ap bay mond lan valè, se ou k ap bay mond lan gou, se ou k ap konsève mond lan. Ou se limyè, e ou k ap briye tout kote ou pase. Wi, ou sipoze antre nan politik. Menm si politik la se nèg k ap fè magouy, e nan menm egzanp sa m te pran ansanm avè w nan travay la. Ou pa sipoze pè, rezon fè anpil tewolojyen, rezon fè anpil nèg save an Ayiti di yo p ap antre nan politik, e paske yo pè. Yo pè dan le sans ke. Oubyen kiltirèlman fason yo dekri politik la. Egzakteman, men si sa, si l konsa, Jean Bernard, l ap toujou, l ap toujou kontinye konsa. Ou bezwen yon grenn nèg ki pou antre nan sistèm nan, ok? Ou bezwen 3 grenn nèg ki pou antre nan sistèm nan, ki pou di, ok, m ap chanje sistèm nan.